Move nouvèl pou yon jenn gason ke fanmi l te aplike pou li nan pwogram Biden nan. Li ta rive jwenn otorizasyon pou l antre Etazini, e l te achte tikè l. Lè l rive èpòt la, li te fin tcheke epi l t al nan sal datant. Aprè yon ti tan, li t ap chache paspò l pou l te ka moute avyon, men malerezman l pa t ka jwenn paspò a. Daprè sa fanmi l arive fè konnen, yo fè konnen ke se yon zonbi yo te voye vin dèyè paspò a èpòt la. Mezanmi lè n pral vwayaje fè anpil atansyon, paske nou pa konn ki moun ki renmen nou ak kiyès ki rayi nou. Jewova, m deside pou m genyen batay la. Li fè mwen kado yon doub pòsyon lespri. Jewova, m deside pou m genyen batay la. Li fè mwen kado yon doub pòsyon lespri. Gras m ap mande w Senyè. E de chantè pale. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. What? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Woy, m pran nan kotèks. E de chantè pale.